Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo. Hey! Kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Yes, mwen abiye menm jan, mwen penyen menm jan. Se jis ke mwen filme videyo menm jou. Mwen ekonomize tan. Jodi a mwen pral pale nou de vazlin nan cheve. Mwen te konn pale nou de sa nan lòt chèn prensipal mwen an, men piske mwen gen yon lòt chèn ki se chèn sèn. Ki se chèn cheve an, mwen panse fò m pataje tout lòt ti bagay yo a nouvo moun k ap vini, a moun ki t ansyen tou ki bezwen refrachi, refrachi, rafrechi, rafrechi memwa yo. Donk mwen pral pale nou de vazlin nan tèt nou. Si w poko abòne nan chèn sa, se moman ideyal pou ka w fè sa. Klike nan ti bouton wouj anba a, epi gade nan kòmantè, premye kòmantè a w ap wè tout rezo sosyo m yo, Instagram, Facebook, al swiv mwen ladan l paske mwen pataje anpil lòt ti foto pou nou tou. Kisa Vaseline ye? Vaseline yo rele l tou gelée de pétrole, gelée de pétrole. Sa vle di son bagay ki fèt a baz de petwòl. Se yon bagay ki pa bio, se pa yon bagay ki vejetal. Son bagay ki petwòl. Petwòl, vejetal. Vejetal, petwòl. Humm? Humm? Sa se 2 bagay nètman diferan. Yo rele l tou distiyat de petwòl. Se yon librifyan pa ekselans. Se pi gwo librifyan e pi gwo izolan ki genyen nan mond lan nan tou lè tan. M pa bezwen di nou pa kiyès ki envante l nananananana brèf. Men an gwo, m ka di w vazlin nan se yon izolan. Si w ta renmen dlo pa tonbe sou men w, mete vazlin mouye men w, men w p ap mouye paske li fè yon sòt de kouch li pwoteje pou anyen pa rive w. Si w nan fredi, ou santi po w rèd, pase vazlin, fredi an p ap rive touche po w paske li izole po w. Donk se yon bon bagay li ye, li se yon bon izolan. A ce qui a trait à po, si w blese w pase vazlin ladan l, l ap ede dlo an seche, dlo p ap vin antre ladan l paske li ap izole dlo a. Se yon bon bagay li ye. Pou tout sa mwen di nou yo. Yo itilize l tou nan ak lè moun ap fè les choses de granmoun, ou kapab librifye zòn entim ou si ou manke sekresyon vajinal nan ka medam yo ok. So vazlin son bon bagay li ye! Men an ce qui a trait à cheveux, vazlin pa on bon bagay. Li pa on bon bagay pou la simple raison que li son izolan, cheve w bezwen yon bagay ki pou fè lòt bagay penetre. Cheve an bezwen lwil rantre ladan l, li bezwen dlo rantre ladan l, se sa k ap asire w ke idratasyon avèk nitrisyon cheve an fèt. Li bezwen manje. Mwen pran tan m mwen gade nan Wikipedia, mwen gade egzakteman tout sa w di de vazlin, tout jan w ka itilize l. Gen dè santèn de jan w ka itilize vazlin, men yo pa janm mete itilize l nan cheve. A la baz yo pa t kreye vazlin pou n te mete nan cheve nou. Yon bagay ki pou librifye, yon bagay ki pou izole yo kreye l, men yo pa t janm kreye l pou moun te mete nan cheve. Se pou sa w ap wè tout enfòmasyon yo bay de li yo pa t di cheve. Moun vin pran l yo itilize l, yo fè l tounen bagay pou met nan cheve paske yo remake li pèmèt peny lan glise fasil nan tèt ou. Wi, si w bezwen yon bagay ki pou fè peny lan glise, pou l pa fè w mal, vazlin ou kapab itilize l. Men si w bezwen de bagay kòmsi ki pou apote nitrisyon e alimantasyon a cheve w, vazlin pa bon. Gen moun ki pral di m depi la nuit des temps moun ap itilize vazlin. Wi, depi la nuit des temps moun ap itilize vazlin nan cheve yo, men depi la nuit des temps tou, anpil moun pa t janm natirèl, yo te toujou itilize nenpòt kwa nan tèt yo. Men piske kounye a nou gen de syans ki avanse, nou fè de rechèch, nou vin konnen. A quoi ça sert nou konnen yon bagay pa meyè opsyon pou tèt nou, nou toujou fè l. Ou kapab wè cheve moun yo aktyèlman la vin pi bèl, pi an sante paske yo itilize tout bagay ki vejetal. Vejetal yo vrèman mye pou cheve nou paske vazlin anpeche tout bagay penetre. Nou bezwen de cheve ki nouri. Lè w ap gade aspè cheve yon moun lontan avèk kounya, li fò difisil pou wè yo menm jan. W ap wè moun lontan yo te gen bèl cheve sèt, men pousantaj la te minim. Se pou sa gen yon mit ki devlope ke nwa pa ka gen cheve. E pou sa w ap wè yo toujou di, cheve w pa pouse, cheve w kout, jis paske kounye a piske dlo a penetre nan cheve w, cheve yo retresi plis, yo panse ke cheve w pa pouse. Men moun lontan, piske li te toujou ap mete yon baryè, des couches de barrière pou dlo pa rantre, shrinkage lan te mwens. So girl, lè cheve w shrinke, li vrèman mye. Bay cheve w chans pou dlo penetre. Pa plede mete vaseline ladan l, elimine vaseline nan lavi w, fè yon kwa sou li. Psh! Psh! W ap wè, w ap jwenn de trè bon rezilta, w ap wè ou gen yon ale mye avèk cheve w, w ap wè shrinkage lan ap mye pou ou, shrinkage lan se, mwen m adore l. Pandan tout moun rayi l, mwen m renmen l, sa montre m cheve m an bòn sante, sa montre cheve m ka retresi. Donk vwala, an gwo se tout sa mwen t ap di w de Vaseline. Gen anpil lòt bagay toujou nou ka di de Vaseline, men la mwen di w lesansyèl m ale dwat o bi. Si w bezwen yon videyo ki konplè kote ke m fè prè de inèdtan ap pale w de Vaseline, kòman l fè pa bon pou cheve w, m ap mete yon link nan kòmantè a tou, al gade videyo sa nan chèn YouTube, premye chèn YouTube prensipal mwen an, w ap kapab wè tout sa. So, m espere w te enjoy videyo sa e ke w aprann yon bagay kèlkonk. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego! Abòne pou w pa rate okenn nan videyo m yo.